Depi moun nan se kretyen li ye, politik pa tèlman enterese l, pandan ke lavi de tou lè jou li gen pou wè a de desizyon politik. Donk, lè yon moun konsa di politik pa enterese l, se yon sòt de vacuum ou kite, la nature a horreur du vide. Donk, ou pral gen de vakabon k ap deside pou ou, de vakabon k ap fè de bagay, epi ou menm paske se kretyen w ye, w ap di sa pa konsène w, sa pa enterese w. Men lè peyi w rive nan yon sitiyasyon kote ke bagay lan vrèman rèd, kote ke lavi chè, pri tout bagay monte, ou achte a tout, menm jan a tout moun. Kòmsi kretyen yo ap viv nan yon monn kote ke yo panse lè gaz lan monte se nan syèl y achte gaz. Yo panse lè pen an monte, se gon boulanje nan syèl lan y achte pen an, li desann jwenn yo. Se, ou achte l menm kote a tout moun. E lè w pral legliz, gon deplozay, gang ap tire, ou ka pran. Donk, moun yo pran nan toubiyon de lavage de cerveau ki vrèman pa bon pou lasante yo. Kote ke yo kreye de sitwayen ki pa vrèman efikas pou peyi ke y ap viv lan. Donk, ou an afè a de sitwayen ki jis ap viv dan limajinè. Moun yo y ap mache nan lari, se kòmsi m ta di w lespri yo nan syèl. E l pa fè ankenn sans. Manipilasyon sa a pa bon pou kèlkeswa peyi fenomèn sa ta egziste.